Yeah. This is Energy. Respè peyi m. Men afè w la. Sa fè lontan. E m panse se yon plezi e jodi an pou nou nan emisyon Sa w dwe konnen. Emisyon Sa w dwe konnen li pase sou chanèl YouTube Revelasyon Pwodiksyon, paj Facebook Revelasyon Pwodiksyon. E jodi a se yon plezi jodi an pou m fè moun Lestè viv yon lòt anbyans. E aprè ke n te gen Enjenyè Fikir, nou te gen DJ Mama, nou te gen Vila Machin ki nan dezyèm seksyon e Petit des Dunes. Men jodi an nou twouve n egzakteman nan Floum. Nou gen avèk nou Chedlò. Nou pral fon ti pale. E ki sa ki genyen kòm tradisyon, kòman nou konn wè Floum nan. M panse gen anpil moun ki pral swiv live sa. Omwen k pral gen nostalji e ki pral fè referans avèk anpil lòt bagay. E non pa m se Robenson Suffra. Se mwen menm ki prezante emisyon sa. Men avan menm ke n al pale avèk Chedlò, n ap jis obsève poz lan. Epi n ap tounen. Nou tounen, jis pou n kapab eseye demare. Chedlò kòman nèg ye? Ah, nou la, Robenson, nou anfòm. E se Chedlò Saint-Vilus, kòm Robenson Suffra deja di nou. M kwè nou lese lakay nou. Zòn Balanhen, Floum, jan anpil moun konprann li. Nou la, n ap tann pou nou kijan nou ka. Bon, e m panse gen anpil bagay ke n te konn fè. Sitou lè n gade Floum nan, nou gen yon dlo ki pase sou yon lòt dlo. E anpil moun nan Lestè petèt pa konnen istwa oubyen reyalite sa ke nou pral rakonte la. E se yonn nan rezon m ta vle gen plis moun ki degaje. M panse gen anpil moun k ap degaje fristrasyon e nostalji yo tou. Men jounen jodi an, kòman w fè, ki remak ou fè pa rapò avèk ti tan nan lè n te timoun, kòman n vin kanpe sou Floum nan la plonje anba, epi n ap jwe an tout kyetid, e jounen jodi a nou wè gen yon sètèn perèz. Sa k pase? Kisa k ta dwe fèt? E kisa nou menm nou ta dwe fè antanke lajenès? Monchè, e ou di mwen, anpil moun Lestè, m ap pran ti pale sou sa avan nou demare. Se pa Lestè, men se pito m te ka di Ayisyen an swa. Paske nou kwè ke Floum sa a, se youn nan pi gwo mèvèy Ayiti genyen. Pou m pa di, m pa di nou se sèl. Gen anpil moun Lestè ki inyore l. Li avèk eta, nan eta li ye, nan eta dezagreyab ke li ye. Floum lan, nòmalman, si yon moun ou pran tan w pou w ap gade mèvèy sa, mirak sa, e nou menm, m raple lè nou te timoun, nou konn ap gade lè pi gran pase nou konn fè kreye bèl ti pwogram, tankou soti depi anlè a nan Floum lan, epi yo konn mete bagay ki pou bare kèk ti fatra k konn genyen, epi n ap file desann, gen nèg konn gen mennaj nou, n ap toujou soti a nan soti Senmak Pòtoprens, epi n ap enjoy nou. Jodi a nou vin pèdi sa yo. Mank responsablite kay Leta. Paske nèg yo vin inyore komin nan d'une manière ou l'autre. Pa konn pou ki rezon k fè yo fè l. Èske se pwoblèm yo genyen ak komin nan dirèkteman oubyen èske se pa koz politik? Si se koz politik, se politik ki sal, ki pa pwòp. Paske politik sa vle di se pwòpte, se chanjman. Epi, gade sa nan gade Floum nan ap degrade. Yo tante remanye l, lajan brile, anyen pa fèt. Tout sa yo fè, li rete la jiska prezan. Nan jodi, jounen jodi a, n ap gade nou wè dlo a tonbe an kantite, nan yon nivo ke li pa t janm konn tonbe deja. Tonbe nan rivyè a. Nou remake tou, nan nivo dlo ap tonbe a, m sonje nan yon epòk, lè m te konn vin isi a, n ap eseye enjoy nou ansanm. M pa t konn wè kantite fatra sa yo. Nan nivo ke m wè dlo a. Konsta mwen fè, paske m se, m p ap di m se inik non, men m se premye moun konn ap fè travay sou Floum nan, netwaye l, lè fatra vini jete l nan rivyè a, netwaye sou kote l pou sa yo rele krèm dlo sa glise a vin pa twò deranje l. Men, nou vin yon tan, nou vin estime anba sou sòl la, sòl la menm. Li gen yon kantite de rapò, sitou nan peryòd lè kanal la t ap netwaye an, kiraj la te mal fèt. Yo te sipoze fè l anwo desann, yo fè l anba monte. Lè anlè, anba fin netwaye, kounye a w al anlè a, rapò. Gen debri ki vin desann. Debri desann nan vin chita sou Floum nan. Ay, si ou met pye w anndan, gen posiblite pou pye w desann nan labou, nan yon espas trè lwen avan ke ou jwenn sòl la. E li pa fasil pou jwenn li. La l ta mande yon kiraj, yon fwa, yon kiraj manyèl, kout pèl pase anba pou evakye anpil labou e lòt dechè ki ladan l yo. Se youn nan rezon ki koz ou wè kantite dlo sa ap tonbe a, e w ap wè anpil zèb fini pa leve nan kwen fim nan paske li se yon risk. Ou pa ka pase sou kote l pou w al netwaye l, w ap vin anba. Se sa k fè jou mache yo, konn gen anviwon yon dizèn moun ki tonbe nan dlo. Se moun ki kouri pran yo pou sove yo. Sa vle di tèlman dlo a rive nan sòl lan, li travèse mi an, sa vle di pandan w ap pase ou pa rann kont epi pye w glise. Bon, pa mande Bondye si yon moun, si l pa moun Latibonit ki pa konn naje. Ah wi. Dènyèman, gen yon pèsonaj ki te bwè anpil dlo, se pran nan kou y al pran l, mete l deyò, nou fè batman pou li, pou l rekonèt li, pou l retabli l. Li pran prèske anviwon inèdtan avan li rekonèt li. Sa yon kad enfòmasyon petèt anpil moun pa konnen. Sa vle di ke fò n pran anpil prekosyon. Ban m di avèk chak grenn moun k ap gade emisyon sa w dwe konnen. Komin Lestè li twouve l nan depatman de Latibonit. E komin Lestè li antre vil Senmak e vil Gonayiv. Men komin Lestè li sou awondisman Gonayiv. Lestè pral rive o ran de komin, se byen nan ane 84 yo. Swa an 1802, menm lè m ta di espas man batay Ravin a Koulèv. Men gen anpil moun, jounen jodi a k panse lè y ap pale de Ravin a Koulèv, yo fè referans a Gonayiv. Ravin a Koulèv pa pou Gonayiv. Ravin a Koulèv li twouve l nan premyè seksyon komin Lestè. Ravin a Koulèv fò moun yo konnen se Lakwa Peris. Se nan espas sa ki vin gen jounen jodi a, sa ke yo rele egzakteman les bandes armées, les kokorat san ras. Sa vle di vin rann gon pwoblèm, nou pa kab eseye rive pou n al vizite tout espas sa pou n gade. Si n ta fè yon ti gade sou sa Ravin a Koulèv la, nan ki lojik nèg Gonayiv tante oubyen anvi vòlè Ravin a Koulèv? Non, nan bagay ki gen, chak sa ki gen pòte istorik yo, w ap toujou jwenn gen nèg ki gen gwo ponyèt oubyen kanmenm ki gen yon akwentans politik k ap chache yon vizibilite. Men pi gwo pwoblèm nou genyen se paske nan majorite nèg nou gen ki pase nan pouvwa yo, yonn nan yo pa batay pou sa tou. Paske se yonn nan bagay ki non sèlman ki antre anndan listwa, men yonn nan bagay ki genyen jounen jodi an se paske non sèlman nèg ki gen otorite politik oubyen moun ki gen pouvwa yo avèk nèg ki pase yo pa batay pou nou devni yon ravin a koulèv egzakteman yon dat istorik. Se vre ke li se yon dat istorik wi, men se yon dat kote moun ap komemore vin fè yon aktivite pou yo konnen, yo fè konesans a Lestè, yo fè konesans a Ravin a Koulèv, yo fè konesans a Lakwa Peris. Lè m di an 1908, yo pa t di Lestè, yo te pale de Lachikòt. Ebyen, trè byen. Ebyen nan menm Lachikòt Lasibere a, ou pral wè yo pral vin kreye yon fò Lasibere nan Machan Desalin. Sa di mwayen de pwoteksyon. Men fòk jenès sa kounye a fè konesans avè l. Fòk moun ki la yo konnen l. Ebyen, an 1947, yo pral pale de Pon Lestè. Ebyen, ki rezon yo te fè yo te fè transon wout sa a? Wout sa a, yo te travèse l sòti Kafou Pèy pou pase sou wout nasyonal la pou dirije w vè Ravin a Koulèv. Apati de pon sa ki vin plante a, li vin revete Lestè. Se menm jan li vin gen yon istwa chalan. Lestè e Chalan. Lò isi yo di Lestè a, rivyè a rele Lestè a, men lòt koulba yo rele Chalan. Paske Chalan se konpayi ki te fouye l lan, ki rele Chalan. Men lè Lestè se non Lestè l pote. Sa yo se ti rapèl n ap fè pou moun yo, men ki poko. Men n ap di tou, an 1947 la, pon an fèt se sou Dimasè Estime. Dimasè Estime, yeah. Dimasè Estime, fòk nou di timoun yo sa. Dimasè, Dimasè. Se pi gwo èv m kapab di Dimasè Estime gen Latibonit. Nan Latibonit, non. Li pa sèlman grenn èv sa non Dimasè Estime gen. Non, Latibonit, trè byen. Ebyen, se sou menm Dimasè Estime sa, m sonje lè Dimasè Estime fin eli prezidan, pou enstalasyon an fèt nan Repiblik de Pòtoprens, oubyen kapital lan, moun nèg nan Pòtoprens fèmen pòt yo, di yo pa bezwen nèg andeyò vin dirije yo. Ebyen, lè Dimasè Estime pral kite pouvwa, nèg nan Pòtoprens kriye di yo pèdi sovè a. Men Dimasè Estime, se te nèg Latibonit. Konprann byen reyalite a. Enben se Dimasè Estime ki sou Dimasè Estime ki te pral kreye chan ya wi se Dimasè Estime ki ta pral kreye egzakteman Bisantenè e Bisantnè pa fini Bisantnè ta pral eseye etabli katye jeneral oubyen fè fen li se jous sou Maryani enben sou epòk sa la Repiblik Dominikèn delege dè ekspè vin gade Bisantnè pandan l poko fini enben Repiblik Dominikèn al fè sa yo rele Malikong. Yon espas ki sanble avèk Bisantnè. Men kounye a, ann gade de 1947. Ann gade, Dimasè Estime pa la ankò. Ann gade kantite de prezidan ki pase. Se kisa yo fè? Se kisa yo transfòme peyi a? Se kisa yo fè de depatman Latibonit? Se kisa yo fè de Lestè? Epi an 1984, enben Lestè pral leve o ran dè komin sou prezidans Jean Claude Duvalier. Men m pa bezwen site kantite de moun ki batay pou sa. Men anpil nan yo deja se regrete memwa. N ap pran Etsenvil, n ap pran Derozma, n ap pran Jèl Montelus. Ekskize m si m pa site lòt non, paske men sa yo li enpòtan. Ebyen, kounye a yonn nan bagay ou pral konnen, lè n site tout moun sa yo, yo pa la ankò. Men si yo pa la ankò, nou menm jenès la, se kisa nou pran kòm relèv? Ki èv m pral kite dèyè pou timoun k ap vin dèyè mwen pale de mwen? Jodi a m deside pou m pale de floum nan pale, mwen menm avèk Chedlò. Nou remake m on jan abondan, men m ap kite Chedlò avanse wi. Men kote m ye a, mwen nan do abatwa. Komin Lestè li gen 2 seksyon kominal ladan l. Lakwa Peris, premyè seksyon, epi nou pral vin genyen Petite des Dunes. Sa ki anpeche jounen jodi a lajenès, le mond, le monde des érudits, sa vle di moun ki di yo se entèlektyèl yo, moun ki se, ki vwayaje k ale wè bèl bagay yo e yo menm ki ka fè kapital yo. Se kisa yo konprann de Lestè e kisa yo ka fè pou Lestè. Se la a m te vle chita deba n bezwen fè jodi a. Monchè e Robenson, monchè m ap felisite mwen pou yon gran emisyon konsa. Jèn gason nan tèl laj ap di kote lèzot elit entèlèktyèl k ale pi lwen pase w, ki wè Etazini, ki wè Lafrans, ki pa ka fè yon minimòm de kalkil nan nivo w ye a, li ta di, ann fè yon emisyon konsa pou nou wè nan de twa zan èske l ka pote fwi pou komin Lestè a. Mete, monchè, mete yon respè devan w nan sans sa a. Monchè, kòman ou fini pa konprann reyalite Lestè a vin ap degrade? Aprè tout istwa ou fin rale de Lestè, kòman l sòti pou l komin, lè l sot mache kòt vin komin Lestè a, jenès ki vin ap vini aprè yo, m ap di èske yo parese oubyen èske yo kwè nan richès? Kòm mwen gen yon vokabilè m toujou renmen itilize, m di lè m mouri ak ki m prale? Se sa k fè m pa bezwen gen lajan. Paske m vle wè anviwònman m, sou kote m, moun k ap viv avè m yo, nou viv byen, nou viv pwòp. Paske lajan p ap mennen nilpa. E dayè ou pa konn ki jou w ap mouri. Sitou n ap viv nan yon konjonkti, nan moman la, ensekirite ap manje moun. Ou ka pase anba mòn nan, ou pèdi lavi w, ou ka pase. Bon, li pa bezwen menm anba mòn nan. Ou ka lakay ou a la, epi nèg la ka vin sou li trennen w, li menm rad sou a li tire, li jete l, men lè sa se kòb ki achte rad la sou a. Enben, si, poukisa pou m ta detwi w pou 50 goud pandan m ka mouri? Ou kite plis ke 50 goud. Ou ap mouri toutouni. Li pa ka defann mwen. E li pa ka defann lavi w. Enben, ki enterè pou m genyen pou m ap batay, pou m detwi w, pou m detwi peyi m, pou m detwi lakay mwen, pou m fè milyon, pou m bliye tout rès popilasyon dèyè m lan? Swa se nan leta m ta ye, ki ta swadizan vote m, pou m bliye kay mwen, epi m ap satisfè sèlman pòch mwen. Se yon anbisyon ki genyen kay Ayisyen, oubyen, m ta kapab di, se yon koken ki lakay nou a. Nou konnen pèp ayisyen se yon nasyon koken. Fò n ta wè nan ki mezi n ka rachte sa. Ou konn sa ki genyen nan sa n ap pale la? E gon bagay ki pase nan tèt mwen otomatik pandan w ap fè, w ap pale de koken an. N ap griyen dan nou, pandansetan kè nou pa ouvri. Nou fè sanblan ke tout bagay prale byen. Pandansetan lè n rive lakay nou n ap kriye. Se tout veritab pwoblèm sa. Gon bagay mwen anvi di wi, Ruben. Èske moun ki mye plase ke nou yo pou ta ede komin nan oubyen peyi a sòti yo, leswa lè yo dòmi, m ta renmen di yo konbyen boutèy wiski yo bwè. Paske m konnen leswa lè w pral dòmi, gon grantòm ki pral tcheke w. Ce qu'on appelle la conscience. Ki pral fini pa repwoche w. Lè sa m ap mande sa yo, ki kantite dwòg yo pran, ki kantite alkòl ke yo konsome pou dòmi byen. Paske fò di kèt menn. Non, kounye a fò w poze tèt ou kesyon tou, èske w dòmi byen? Èske m dòmi byen? Èske m dòmi byen? Paske mwen m son nèg fò m di w, mwen nenpòt erè m te fè devan moun, m p ap dòmi. E fò m dòmi paske fò m leve m al eskize w depi m pa t gen rezon. A wi, wi, non, li pa yon lachte. Li pa yon lachte. Sa se yon kalite fyète. Ban m pran egzanp pandan w di sa. E si n ale nan labib. Jezi deside pou l. Non, sa m ap di an, si w vin apwòch ou an, Jezi deside pou l geri 10 moun ki gen maladi lèp. Maladi lèp lan, nan epòk la, se te yon maladi ki, m ta di yon maladi enkirab. Sa vle di depi w gen maladi sa w pa ka rete kote moun ye. Yo mete w nan yon espas, swa yo mete yon chenn nan pye w oubyen yo mete yon klòch nan kou w. Sa vle di si w ap vini, pou moun gentan tande men tèl moun k ap vini la. Paske yo rele moun sa ou enpir. Ou enpir. Ebyen, Jezi remake moun sa yo retire yo, yo retire yo nan sosyete a. Men, sa Jezi remake ke pandan yo rejte yo, sosyete a rejte yo. Men atansyon, Dye poko pa rejte yo. Enben, piske Dye pa rejte yo, Dye di pi gwo kado l ka ba yo fè yo retounen nan sosyete a ankò. Ou konnen se yon sèl grenn ki retounen k al di Bondye mèsi? Tout rès yo ap panse avèk richès. Non, se pou m kore sa w pral di a. Tout nèt prale pou y al eseye jwi de richès yo, de tout sa yo posede, de relasyon yo genyen. Men yo bliye kote yo soti, men kiyès ki mete yo la. Men grenn ki fè l lan, li pa t lach, men l fè se t on kalite ke l genyen. Pou l al di, en en, si tout sosyete a te gentan rejte m avèk tout sa ke m te gen kòm richès, on grenn moun panse avè m pou fè m retounen anndan sosyete a, fò m remèsye l pou m di l mèsi. Enben, kisa m vle di pa la? Tout grenn moun ou tande ki pase anndan komin Lestè, yo pa t ap janm konnen yo si se pa t Lestè. Ban m redi sa m di an. tout grenn moun ki pase anndan komin Lestè kòm reprezantan Lestè, sa vle di chèf. Kòm chèf. Yo pa t ap janm konnen yo si se pa t komin nan. Men se kisa yo fè de komin nan. Ou rann komin nan pi lèd. Ou konn pwoblèm mwen? Kòman w santi w? Papa w mouri kite yon chato pou ou. Se pa vre? Ou ladan l. Li te fè l, li pentire l, lakou l bare, klotire byen, byen klotire, bèl ti zèb, bèl ti pye bwa, bèl ti kokoye. Ou vini yon bon maten, ou koupe tout sa k te nan lakou a. Kay la sal ou pa pentire l, ou pral mouri demen si Dye vle, kote èv ou menm? Kisa pitit ou pral di de ou? Pandan w t ap pale byen de papa w, men sa papa w te mouri kite pou ou, kisa w pral di pitit ou? Kounye a pitit ou ye trè byen, se kisa pitit ou pral di de ou? Se kounye a li pral vin di se afè de gran papa l. La se malpwòpte ke l ye. Ou oblije vann imaj ou pandan papa w te vann imaj li pou pitit ou demen si Dye vle, pou pran egzanp de ou. Men si w se yon salòp demen si Dye vle, obligatwaman pitit ou vin salòp tou. Paske se ou ki ba l edikasyon. Se ou ki edike l. Se sa k fè nou di, nou gon sosyete, m pa konn kòman nou ka konprann li. Se yon sosyete, li pran plezi l pou l travay ou, pou l fè w byen, e demen si Dye vle l ap kritike w, l ap di w pa bon. Pandan se tan li blese li k pa t fè w byen. Fò m di moun yo, n ap swiv emisyon Sa w dwe konnen. Li pase sou paj YouTube e Facebook Revelasyon Pwodiksyon. Li emisyon sa fèt madi e vandredi 7 è nan aswè. Sa vle di otomatikman ou dwe abòne e si gon sipò w ka pote pou nou menm tou paske nou gon pakou n ap fè, nou gon trajè n ap fè soti nan santrevil, n al nan seksyon kominal, ale nan plizyè lokalite pou n ap chache de pèsonalite pou n pale avèk yo. Li pa yon mens afè. E se pa fon nèg genyen, se pa fon Non, non, moun yo konnen paske fòk nou gon entènèt k ap mache, nou gon veyikil fò n mete gaz ladan l. Nou pa al di pou n di men sa n fè, men sa pou n fè. Men la sèl choz, m panse kanmenm sa l ap pèmèt ke sosyete a dekouvri plis sou Lestè. Paske gen anpil nan jenerasyon mwen ki vin la, si w ta pale w de Lestè Gondal yo pa konnen. Ban m pran yon egzanp ki klè. Mwen menm m sonje m t ap repete, m ap rakonte sa avèk de twa elèv mwen. Pou m di ke li te fò e difisil pou m sot lekòl pou avèk inifòm ki sou mwen an ke kwaze m ap joure oubyen m nan batay. Non sèlman nenpòt sitwayen ki kwaze m nan lari a l ap kale m, e dezyèmman m pa ka rive lakay la avèk rèl nan dlo nan je m. Sa w di lakay? Kounye a, youn nan bagay ki gen moun yo di m se te moman esklav, m di wi. M di wè sèl avantaj nou genyen, e jenerasyon sa nou gon teknoloji ki an favè nou. Mwen menm m pa t genyen l. E pandan se tan, gon jan yo te leve m ke m te respekte tout moun. Enben teknoloji sa tèlman fè nou mal, nou oblije ap akiltire. N ap pran yon dal bagay ki pa sanble nou e vin pèmèt ke n ap vin jete pwòp kilti nou. Men se kisa pandan ou di m te esklav lan, e ou menm avèk tan modènize w la, kisa w fè avè l? Sa k detwi m? Yon ekip, m pa konn kòman m ka trete moun sa yo oubyen sitwayen sa yo jan m ka di l lan, k ap trete yon ekip timoun de timoun 2000, epi yo tou bay timoun yo yon fòm, d'une manière négativité, e yo pran l, yo aksepte l. Yo di yo se timoun 2000, yo mache sou tout nou. Yo fè tout sa nou pa konn gen nan sosyete nou an. Non, ben, sa k pase, se kesyon de limoralite. W ap wè lè moun nan vin pale avè w, l ap di w, moun nan gen kò li, nan, atansyon. Men nan epòk pa m, nan epòk pa w la, ou menm k ap gade m ki nan menm tranch daj avè m, ou menm ki pi gran pase m, nan epòk pa w la, sa k pase? Èske w pa t gen pouvwa sou kò w? Sa k fè m plezi, w ap vin la talè a, m gade moun k ap foure e mayo k sou ou a, anndan jeans lan. Non, ban m ba w de bagay ou konnen. Men kounya ap jwe Dexter wi, se ki bagay sa wi, tonbe leve wi. Non, m pa, ban m di, eskize m wi, m pa gen pyès pwoblèm. Non, non, m pa gen pyès pwoblèm. Men m ap montre nou kòman, souvan, w ap wè gen moun ki gen konpòteman sa, gen kote w rive, menm moun k ap bat bravo pou w di w, ou gen kò, ou ka fè sesi, gen kote w rive, li p ap kite w antre. Li pral mande w al konfòme w. Al konfòme w, wi. Pandan se tan, nan lari, nan lari. Wi, li aksepte w konsa, ou menm ou pran l konsa tou. Epi gen kote li pral bezwen pou w ale lè w pa t ap bezwen. Men se la m di sosyete a pa konsa l ye a wi. Donk de lipokrizi. Vrèman ipokrit De lipokrizi. Anvè nou, anvè timoun. Enben, sa k pase? Jounen jodi avèk timoun kounye a, m p ap di timoun, nèg ki depase ki te chèf yo, gen anpil ladan yo ki vivan. Wi. Èske yo pa vin Lestè? Yo pa vin Lestè. Yo wè sitiyasyon. Yo ale nan ki eta n ap viv? Menm lè m konnen gen ladan yo ki goumen wi, men gon bagay yo rele klan. E sa fò n kòmanse goumen avè l nan leta. Se sa k detwi Fò n goumen avè l nan leta wi. Fò n goumen avè l nan leta wi. Kesyon se nèg la l pa soti menm kote avè m, li pa gen menm bagay avè m. M pa, nèg la vin avèk yon bèl pwojè, nou p ap ba l, nou p ap kore l. Fò n goumen avè l wi. Enben sa pou l goumen, fòk depi konnya pou n kòmanse fè yon lavaj sèvo. Jenerasyon konnya a jenerasyon k ap vini yo. M di èske pa depi a lekòl nou ta kòmanse fè l? Monchè, pa menm lekòl. Depi nan fanmi yo. Depi nan fanmi an. Paske gen 3 gran enstitisyon ki se lafami, lekòl epi legliz. Wè 3 gran enstitisyon sa yo, se 3 pilye pou fè yon sosyete mache. Se tou. Lemond, ou fè kè m kontan. E m ap di mèsi ak frè Robinson ki fè m santi gen moun k ap panse pou komin nan e poukwa pa la repiblik. Paske si w wè jodi a li ka vin avèk sijè Floum, Lestè, ki fè ki te fè premye seksyon, li pral fè dezyèm seksyon. Donk, se pa gran m ap di w pa bliye tou fò w pase ti jaden nan Rozi a. A wi, a wi, a wi. Rozi ti jaden an. Non, sa, Ou konnen se yon pwogram li ye. Non, non, mwen m pa leve ladan l. Fò m gen de moun. Non, atansyon wi. Menm lè m pa leve ladan l, m se timoun Lestè, konprann sa. Sa vle di tout istwa k ap pase sou Lestè m konnen l. M leve avèk yon granmoun ki te gen anpil prensip sou katye an. E si gen kote m rive, swa menm lè m ta fè yon moun yon bagay, moun nan te ka aji rapid vit. Men l sonje kiyès ki papa m oubyen granpapa m. Li blame m. E m tou resezi m otomatik. Ebyen, ou konn sa m vle di w lan? Men kounye a finalman, depi w pale de Wozya, m konnen m konn al peche nan Wozya. Tout souvenè sa m pral fè. Gade, sa k pa ka peche kanpe deyò, y ap fè pwason tonbe nan ti bokit. Wi, ou kenbe ti bokit la, epi sa k ka antre a, se sa ki ka naje yo tou. Pou antre anndan Wozya, ou menm ou kenbe bokit la deyò. Wi, ya. Sa vle di sa yo fò moun yo al viv yo. E fòk m di moun yo, tout emisyon m ap fè yo, m prale sou chan. Kote m ap fè emisyon. Pa gen bagay m pral antre nan yon studio, m pral mete vwa. M ap bay imaj natirèl la, imaj orijinal la menm. Kounye a nou nan fim nan, m panse, m pa konnen, m pa vle di dènye mo non, paske fò m retounen la ankò. Listwa Lestè poko fini. M gen pou m al pale de Anba Lanyen. Anba Lanyen, Grann Batala, A wi. M gen pou m chita ankò pou n fè yon emisyon sou pon an menm pou n eksplike moun yo vrè reyalite Lestè. Lè sa m p ap pou kont mwen. M ap goumen m wè si m te ka gen nenpòt 3 a 4 moun avè m. E fò ta gen de pèsonaj ladan l tou. Wi, nou prèske pèdi l. E sou sa, e sa fòk nou fè yon gwo deba sou li. Sa l pa bezwen mwen menm avèk Chedlò, de jèn gason, men nou bezwen enplikasyon de pèsonaj pou yo vin di mo pa yo nan bagay sa. Paske yo aprann mwen dat la ekspire kèk tan. Li gen dèzane depi l ekspire. Ebyen. Malgre nèg yo te tante boule yon lajan pou yo te remanye l, yo boule kòb lan, but. Bon, yo kraze kòb la kanmenm wi, yo pa fè anyen. Yo pa fè anyen. Menm fè yo, yo pa chanje, yo sèlman pran fè yo remanye soude. Yo pa fè anyen. Mete menm jan jodi a, menm menm ap tonbe. Se tout pwoblèm sa yo. Moun ap tonbe avèk moso, avèk moso sòl. Ebyen se tout pwoblèm sa yo kounye a, lè yon nèg ou fin pran kòb yo, bon fè travay ou pa vle fè l, fò lajistis. Fò pran lajistis. Si jodi a yo ban m fè yon pwojè, m pa fè l. Pèp la antre lakay mwen, li devaste. M pa ka met pye nan zòn sa ankò. Gen de egzanp k ap kòmanse pran wi. Non, enben se toutotan Leta fèb. Si Leta fèb, men mwen kòm pèp k ap soufri. Ak de vagabondaj ap toujou ap toujou kontinye. Enben Chedlo m pa vle di dènye mo paske nou gen pou n repale ankò, m gen pou m retounen la. Listwa Lestè poko fini. Nou bezwen plis jèn gason lè n ap fè emisyon yo, nou bezwen plis jèn fi. Konn ki rezon? N ap gade nouvèl jenerasyon an, se kòman yo wè l, epi nou menm pou n fè yon konparezon, e pou n wè kisa n ka pote. Nou ka pote. Yon mesaj pou moun k ap swiv nou la a. E ban m di moun yo tou avan, pa neglije non, si gen kesyon nou anvi poze, petèt lè nou pral gen tounen pou pwochèn emisyon, pa neglije fè l. Anba live la nou ka poze kesyon yo. E konsa tou nou ka pran telefòn nou, nou fè nimewo sa a, 40 38 43 55, 40 38 43 55, pou pale avèk nou e ba nou de konsèy, si gen enfòmasyon nou santi nou pa bay la, nou ka pataje yo avèk nou nan pwochèn edisyon pou nou kapab eseye alimante l. Ann ale nan Chedlo. Men, m ap di yon gran remèsiman premyèman avèk Robinson ki fè gran travay sa a kòm yon jèn gason ki bay tan l, ki bay vi l pou l fè jenès la, pou fè lemonn wè Lestè nan nivo li ye jodi an, ke nou pa t ka wè nan nivo li te ye avan. Felisitasyon a ou frè m. Yon sèl grenn bagay mwen ka di nou, m pa konn nan kilè n ap tande l, si se bonjou oubyen bonswa, kenbe l pou mwen. Sof ke pataje, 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 paske se lè w ka ede n pataje. M kontan anpil jodi a m avèk nou, m pale yon ti jan mye avèk nou, m di nou kòman m konprann reyalite flou m lan, Lestè an swa, nan ti tan m ap viv lan. Paske nou pa gen twòp laj. Nou nan trantèn yo ka prale. Ah wi, wi, wi. Sa m konnen an, nan nivo m nan, m di l, sa granmoun konn di devan m de listwa, so, mwen di l. Sof ke, bay frè a love lan. Ann pataje l. Moun ka ban m jèm, ban m ti jèm, ban m ti like yo. Pou m ka mache plis, pou m ka rive pi lwen. Antouka, mèsi anpil paske w te prete atansyon avèk nou. E n ap di w rete swiv nou, abòne, e jèm, kòmante. E poze n kesyon si l merite e sipòte nou nan mezi ke w kapab, si w kapab non plis. Mwen menm se Robinson Suffra. Emisyon an rele Sa w dwe konnen. Ret branche, w ap kwaze avè nou pou yon lòt pwochèn edisyon. Òvwa.